m chita la. Ok. Dakò. Mèsi. Non pa m se Magdalena Kari, kouzin Bliki. E ou menm? Mwen menm se JP. Ok. M kontan wè w, Bliki. Yeah. Non nèg rizèz. Oh bro, a ou gentan vini? Yo, sa k genyen menm? M di w kay pou alèz ou men, e lè w ye men? Ah, ou konnen. Fò renmen ret solo men. Yeah men, sa w panse de matla sa papa? A pa pi mal non, menm ke m pa fè ti frape sou li. Gade sa m kite griyen dan men. Yeah. Anfen m pale w de lekòl ou a men m ta renmen, e mennaj ou gen Ayiti a menm? Sa k pase menm? Monchè, m pap ba w manti bro. Depi lè m antre lekòl la menn, m pa janm tande l non frè. Sa w vle di m la, lekòl la k pa ba w tan menn? Non, e pa lekòl la plis non, ou konnen. Bagay Ayiti, bagay li pa renmen gabay. Yeah, yeah. Gon bagay papa depi medam yo tande mennaj yo ap vwayaje papa, yo gentan konn memwa pral fòmate yo ka gentan kite w wi papa. Waw bebe. Kòman ye cheri? Byen cheri. Ou vin wè m? Wi. M pa panse si w t ap vin la non. Bon, m vrèman dezole m pa t avèti w vrèman, men sa fè lontan m la. M renmen sa, m renmen sa. Ou lontan la? Wi. Ou kapab chita pou n pale. M fatige la wi cheri. M apèn sot nan mache, m sot achte bagay sa yo. Ok. Afè kòb ou te ban mwen an. Felisitasyon. Ay, m vrèman fatige anpil, estoy cansada. Konnen, m pral te yon ti jan gente loca. Está bien. Alò se pou ou, so m fè chwa sa pou ou. M wè li byen sanble avè w. Mèsi cheri. Ou konnen m renmen w anpil bebe. Nada mi amor. Ou konnen m renmen w plis cheri. Non, m renmen w plis. Ou bay manti la. Ou te vrèman manke m. Se vre? Wi. Ou konnen m pa gen abitid bay manti. M konnen sa, e m ta swete sa cheri. So, m vrèman kontan m wè biznis lan ap agrandi. Se trè byen sa. Wi. Gras a ou menm cheri. A Bondye. Bon, ou konnen m la pou sa. N ap rantre? Ok. Bèl ide. Ou manje cheri? Wi. Hey! Kot kouzin mwen? Mwen pa prezante w kouzin mwen non cheri. Kouzin! M pral prezante w kouzin mwen. Ok, avèk anpil plezi. Kouzin! Wi? Vin, cheri. M ap prezante w mennaj mwen. Ok. Cheri, li se kouzin mwen. Ok, mwen menm se JP. Dakò, kòm mwen te di w li deja, mwen se Magda. Ah, nou gentan fè konesans? Wi, mwen te fè nan. Ebyen ok cheri, ann ale. Sa bon se bliye men. Alèz. Bref, banm di w men. Motive plis sou lekòl ou men. Paske e sa k ap pot rezilta pou ou pa konn. An men frè m, an palan de lekòl la men, m ap bezwen yon kamera men. Paske gen kèk bagay m ap fè, e kamera k ap ka ede m fè yo. Pandan sa, ide a tou moute nan tèt mwen men. Ou konnen men, e poutèt ou menm ki fè m pa marye semèn nan la. Sa vle di ke m ap byen kontan pou m achte kamera pou ou. Te mèt Ban m wè. Demen oubyen apre demen la m ka achte l pou ou wi. Kounya ou pa di m ki mak kamera w ap bezwen. Paske gen plizyè. Yon ti Canon, ou konprann? Depi l ka fè ti foto. Ah ok papa, pa gen pwoblèm. Ban m di w men. Maryaj mwen, se ou k pral fè foto, videyo pou voye m anlè. M p ap pè w non papa, m konnen. Mwen pa gen bezwen non frè. Yeah man. Ebyen, sa k genyen menm? Ou fò sòti vin pran kafe a menn. Ebyen bro, m ap vini talè. Yeah man, vin pran kafe a menn. M pral prepare m la menn pou m sòti m gon yon bagay m pral regle la menn. Ebyen, n a pale talè. Yeah man, epi tou nenpòt sa w bezwen menn, madanm mwen nan chanm nan, wa. Bon. M ka di sa madanm mwen paske m pral marye. Pa pwoblèm. Yeah man, pa rete menn. Ebyen ok frè m. Oh Mennaj kouzin mwen pa mal ditou non. Li resi fon chwa depi m konn tifi sa. Humm. Sa pa mal menm non. Li galan, li pote flè. Waw, sa pa menm jan nèg Ayiti m gen an ditou. De tout fason, m swete l ret avè l sèlman. Waw. Tèlman fatige la tou, m pa santi m ka fè lanmou la non. Men, depi fi a anvi se jere l men san sa l ap twonpe w. Alò ok, m konn sa m pral fè. M pral ba l bon sèvis. Te m poze m la toujou pran telefòn mwen. cheri, nou rive, fè konsa. Oh, se pa n te gentan rive, m pa wè sa non. Yeah, cheri, so, ale non. A demen. Oh, e sa w prese konsa tou? Ou konnen m gen devwa pou m al fè avèk kèk bagay m pral jere lakay la. Ah, m panse ti naj la k t ap tann ou wi. Non, e pa m te di w sa deja, cheri, m pa gen mennaj epi sa pa nan lide m. E si ta gen yon moun ki renmen w ki di w sa, kòman w ap reyaji? So, m konn kijan m t ap aji, men sa pa nan lide m. So, ale, ok, m ap rele w. Enben ok, bye, m ale. Fè pridan. Mwah. Fè atansyon, ok? Ok, cheri. M ap rele w, ok? Dakò. Baby, m fatige la. Fatige cheri? Kijan w te santi w? Ou pa menm, Mwen m pa fatige non cheri. Ou pa menm dire cheri, 30 minit sèlman. M fèb cheri, fò w fè bon ti bouyon pou mwen baby. Fò m di w se pa bon ti bouyon ba non cheri. Ah, ou konnen baby. Ou konnen fò m fè ti kapris, bagay sa. Tout sa se lanmou cheri. Ok. Konnen m renmen w anpil wi. M renmen w tou cheri. M te tèlman renmen ti moman nou sot pase a. Sa fè m plezi. Ok, m pral ale. Ok. Bèl cheri. Oh, kòm toujou. Ou konn sa. M konn sa cheri. Love you baby. Mwah. Baby. W ap kite m yon jou? Non. M ap janm kite w. M fè w konfyans wi. Soti. Ale non byen. Ok cheri, m dakò sa. Oh, e pa kouzin ki la? Kouzin cheri, m panse w pati wi. Non, m pa soti, ou konnen. Dakò. Nan telefòn. Non, vrèman bèl cheri. Se vre? Nan wè, nan wè. Ebyen, li se kouzin mwen, fò l ta bèl cheri, imajine sa. Vwala. Pa vre kouz? Wi. Bèl moun ki nan fanmi. M ap vini kouz. Dakò kouz. Oh, enhen, vin ban m zen. Chita la, Meni, ban m zen. Di m non, kòman bagay yo te ye pou ou? Ou byen pase wi, m santi sa. Gad mwen, m santi yon souri sou lèv mwen la. Eskize wi kouzin, de kisa w pale la? Ah, ou konnen sa w sot fè a? Kisa m sot fè a? Kòman kisa w sot fè a? Ah kouzin, e gwo timoun nou ye, ban m zen pitit, ban m zen. Di m non, kòman bagay yo te ye pitit? Sèryèzman, pa mal ditou non, an palan. Konnen m pa konn m pa konn pa tenten. Premye fwa w fè yon chwa konsa. Oh! Manti wi. Paske lè m te ou te ou te chonje lè m te lekòl Ayiti a? Wi, m sonje. M te gen yon ti gason ki te rele Ah, li pa t bon menm, pa pale de li kouz. Manti, li te bon, m te renmen l anpil. Men li te vakabon. Ou konnen mwen m pa nan fè afè gason vakabon. Ban m di w yon pawòl, pandan se tan w ap di konsa li te vakabon. Ti gason sa w wè l sanble yon bon timoun. Menm yon rasta. Eskize wi kouzin, men m ap demanti w la wi. Epi tou, ou pa wè stil ou pa stil ti nèg sa? Ke, oh kouzin, kisa w ap di m la kouzin? Rasta, bagay l ap mache woy. Depi sou lè l ap antre la, wè m pa di w anyen petèt li te la, m montre m ba l bon jan. Mwen renmen l, mwen renmen l. Wi, m pa di w pa renmen moun. Mwen renmen l epi li renmen m tou, epi li demoutre m sa, li pwouve m sa. Ou pa bezwen di sa. Wi, wi, m pa di l pa renmen moun, mwen m jis di l pa sanble w. Stil li, jan l ye, ¿Y por qué tú dices eso? Oh, oh. Eso no tiene que ver, mi amor. Pero está bien. Excúsame. Hey! Gen rès salad nan frijidè a? Non. Men te gen yon pwa nan dife. M te met pwa nan dife. Ou met pwa? Wi. Men l ap fon ti swa? Ki vyann l ap gen? M pa konnen nenpòt vyann. Nan gade sa ki. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye? Trè byen. Silvouplè, Dala? Non, li pa la non. Sa pou te fè? Se yon ti zanmi lekòl li ki t ap mande pou li. Non pa m se Nathalie. E frè l la gentan al depoze l, li pa la. Ah, ok. Mèsi anpil. M ale. Dakò. Sista chérie.